Sof lanmou k ap rete. Se istwa yon jèn demwazèl ki renmen ak yon jennonm. Avan, youn te fèt youn pou lòt. Tèlman te gen lanmou antre yo. Men sanzatann, jennonm nan vin ap bay demwazèl la dan di. Vin ap fè l kriye. Dlo nan je demwazèl la pa janm ka seche. Jèn demwazèl la vin kwaze yon jennonm sou wout li. Jennonm nan vin devni zanmi l. Lè mennaj li a nan kont avè l, se jennonm nan ki toujou la pou li, ki pou met souri sou lèv li, pote konsèy pou li. Ebyen, akoz de tout sa yo, jèn demwazèl la arive gen santiman pou jennonm nan. Jèn demwazèl la vin renmen jennonm nan. Sa k pi biza nan istwa a, jennonm nan se yon zonbi. Ou ta renmen wè kòman feyton sa ap fini? Ebyen zanmi m, m konseye w gade feyton an jiska lafen. Kòmante, abòne, pataje epi like. Sof lanmou k ap rete. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm pa anfòm? Wi, ban m rezon an monchè. Konnen m toujou la pou ou zanmi m. Ou konnen, yon ti nèg m genyen k ap ban m pwoblèm, k ap toumante m, bagay sa yo. Wi, ki ti nèg li ye la baz? Poukisa ou va oblije mete l alèz? Ou konnen bagay sa yo, mwen ti jan timid li, m wont pou m rive sou li pou m pale avè l bagay sa yo. Men poukisa ou oblije wont li? Sa pa fèt non pou yon moun pou ap kache l sa. Men di m non zanmi m, kòman l rele, kibò l abite? Men ou toujou wè l souvan? A, ou konnen l, ou konnen li yon ti jan wo, epi l yon ti jan klè. Ou di m konnen l, se vre zanmi m, men m pa wè de kiyès w ap pale non. Bon m vin di ak avè w baz. Nou zanmi lontan pa vre? Wi. Baz ou toujou la pou mwen, m toujou la pou ou. Pa gen sekrè antre nou de a. Wi baz, fè yon ti jan vin pi klè. M an ti jan wè flou de sa w ap di a. Avan, bon m poze w yon kesyon. Èske w pa janm fè tèt ou travay pou w di sa k fè m toujou la pou ou? Wi. Men, m pa santi m byen, m pa santi m alèz, ki fè m chache kote w ye. Mwen menm tou baby m pa santi m alèz non. M anfòm se vre men ou menm sèlman manke m ou konnen avè w tout bagay anfòm pou mwen, men wè m pa wè w la m pa santi m alèz menm non. Ok bby, an pasan kòman w ap bouje ale peyi a la? Baby ou konnen papa m jalou anpil, m pa menm konnen pandan nou chita la si l pap vini. Sonje dòdò m. Tropicana ap fè lari a. Pè sa jalou anpil wi. Si jalou, papa m tèlman renmen m tou, kòmsi reyaksyon l ap fè yo, se paske l ap depanse pou mwen, l ap fè tout bagay pou mwen, li pa ta vle pou yon bagay mal pase, e sa k fè li jalou konsa wi baby. An pasan cheri, menm si li t ap kraze kò l, boule kò l. Se lanmou sèlman k ap rete. Sèl lanmou k ap rete. Ou konnen m ap toujou renmen w. Ni mwen tou. M ap toujou renmen w, men m pa ka renmen w plis ke papa m. Sa ka rive men mwen menm tou m te ka di w menm pou yon segonn m p ap trayi w paske sa m santi an vrèman fò. Waw, mèsi cheri. Wi, mwen toujou fè tèt mwen travay. Se tout dwa tou, se devwa w, se devwa m tou, pou len toujou gen tan pou lòt. Paske nou se de bon zanmi, se konsa de bon zanmi aji. Baz, talè a m te di w gen yon ti nèg k t ap domine lespri m, li pa lòt ke ou. Baz, nan ki sans? M pa konprann, pale pi klè. Sa vle di baz, mwen renmen w. Wi, ou ka toujou renmen m, paske nou se de bon zanmi, e m pa fè w anyen ki mal tou. Ah baz, ou pa timoun piti. M renmen w pou mennaj mwen. Renmen m? Kòman w renmen m nan? Ou bliye si m gen mennaj? Waw, ou vrèman kòmanse fè tèt mwen frèt. Sa w ap di konsa la, yon moun pa ka renmen yon moun? Waw, ou kòmanse bouyi m, te m ale, ban m ale. Ale kilè la pou gason e lap kriye la. Fè kòman w ti moun. Kriye kriye w non, se pa pou gason wap kriye. Fè yo fè w sa sou moun. Ale kilè menm veso granmoun li m pa konnen. Sa gade w sou moun nan kòlèt. Kote w tap pase w antre la? Met fanm ti gason an. Yo kriye w tande. Poutèt sa m ap fout ti fanm ki pran nan m ap fout li plis konsèy. Gade, gade. Lòt semèn nan konsa pou w ap fè. Gade. Ak sa w sanble la. Gade. Gade. Al lave veso w tande. Serye mami? Mwen menm tou. Oh! Cheri men papa m wi. Men papa w. Cheri ou mèt poze, poze, poze. W ap bezwen fè kèk aji. Kounye a, se la ke mwen t ap tann nou. Sa fè de tan ke mwen remake w chanje lakay la. Hum, ou chanje, se paske w nan ti gason an. Ou pran pas. Pè a kisa? Pedan, m pa pale avè w, m ap pale avèk Anna. Hein? Ou anbwate. Vini isi, vini isi. Ah monchè pè a, w ap ban m danje la pè a. Pitit pa w oubyen pitit pa m? M pral kase tout tèt li a kout baton nèt! E ou menm ou poko konnen ki do m pral fè sou w la. Kounya si se taekwondo, si se jidoka, si se karate, ou poko konn ki kote w pran la. Dat sa mesye m ap tann Wendy. Li poko janm parèt toujou. Franchman, relasyon sa m pa ka kwè l ditou. Piten cheri flòpòn, kòmandan vil fè si. Dat m ap tann ou la cheri. Bon, te gen bagay m t ap regle avèk mesye yo, yon bagay sa fè. Sa fou, m poko janm konprann. Konn ou bèl anpil. Ou pa konn sa? Ou se youn nan pi bèl blak mond la konnen. Pi bèl menm, se pa youn non, se pi bèl. Ou pa t konn sa non? Pa nan bèl avè w la ditou. Imajine w, mwen vin la. Sa fè plis ke 30 minit m kanpe m ap tann ou la. Pa bliye. Wi, men ou konnen fòk m pran tan pou baz mwen. Wi, ou pran tan pou baz ou. Men pa kont, ou pa ban m enpòtans. Baz ou a plis enpòtan ke mwen menm. Se pa sa, men nou toulède enpòtan. Nou toulède enpòtan. Wi, gen jou fòk mwen pran tan ansanm avèk zanmi m yo. Baby, mwen fè w vin la, se jis paske mwen menm mwen bezwen konn kòman relasyon ap demere. Eh, men Ciara men mwen. Ou serye? Kòman Ciara men ou an? Baby, men ou bezwen m fini. Wi, mwen bezwen w. Baby, M fè w vin la, se jis paske jan relasyon an prale a m pa renmen l. Ou pa ban m enpòtans. Ou plis bay baz ou yo enpòtans ke mwen menm. Mwen di w pa bliye mennaj ou m ye. Fè w pa reponn mwen. Ou fin radote? Anna fèmen bouch ou, m ap pale avèk Dieu de la kounya. Depi sou lò, m wè w se yon gong. Pè a ban m di w pè a. Imajine w pandan w ap fè pil bri sa epi pil moun ap asiste. Pou pitit mwen. M ka konprann pou pitit ou men w pa konnen l ap san respè nan zòn nan pè a. Li mèt te san respè m bon sa pa gade w. Respè pitit mwen li revyen avè m se pou mwen l ye. Sik mwen gentan pase 17 ote. Papa mennaj mwen l ye wi. Mennaj? Depi kilè? Mennaj mwen li ye. Depi kilè w gen mennaj sa? On mennaj dread, on mennaj ki nan gonn, gade stil li de la tête aux pieds, dread li nan tèt li. W ap jije moun sou aparans kounya? Sa pa gade w, aparans sa aparans pa w, aparans sa se nan koze pa w, pa nan bil mwen. Dread ou nan tèt ou, m pa konn ki kote w soti nan zòn nan, se premye fwa m wè w, jan m wè a la ou se kèk gong ki sove ki vin kache nan katye a. Lapolis nou pral rele talè konsa. Anna! Anna, apati de jodi a, m ap di w klè ke dread sa a ke w fè vin nan zòn nan la, kòm mwen pa konn abitye wè l, dread sa w fè vin nan zòn nan la, se dènye fwa ke mi menm mwen wè l. Sinon m ap kase tout tèt ou nèt sa kou baton. Papa fèmen bouch ou! Jere n ap gentan pale, si m pa tou devan lakay la. Ou wè sa w ap mete, ou wè sa w ap mete. Ou nan nonb, ou nan mal. M ap radote, pa vre? Imajine w nou gen dezan ansanm. Dezan, pa de jou. Dezan nou gen ansanm. Ou pran m tankou m se pon, ou fè m sa w vle. Paske m twò nayif, pa vre? Oparavan, sa m te ye? M te yon nounous, pèsòn pa t ka manyen m. Kounye a sa m ye? M s on pon. Kisa w bezwen menm? Yon mennaj? Yon restavèk? An w rele sa restavèk? Men wi, men jan w ap di l la la se yon restavèk ou bezwen. Baby, jan nou te ye oparavan, se sa ke m bezwen nan men w. Se tou. Kijan nou te ye? Kijan m vin ye? Mwen te toujou bay tan ansanm avèk baz mwen. M te toujou konn fè sa. Gen jou, gen jou pou ou, gen jou pou m viv lavi m tou. Fòk ou ban m tan pou m viv lavi m men menm. Se yon jèn gason m ye. Si m pran mwen menm, si m di m ap fè menm jan avè w, ou pral di m pa bon. Se pa sa. Èske se twonpe m ap twonpe w? M pa janm di w ap twonpe m. Ebyen. Mwen bezwen tan. Mwen bezwen afeksyon. M ba w tan mwen menm, m ba w tan. Lè pou m ba ou l, m ba ou l. Se fanm mwen ye. M pa ka ba ou tout tan m nèt. Kòman ou pa ka ban m tout tan w nèt la? Kòman pou m ba w tout tan m nèt la? M p ap viv mwen menm. M pa gen lòt aktivite m pou m fè. M pa gen gwòg mwen pou m bwè nan baz mwen. M pa gen trip pou m fè a zanmi m yo. Oh oh. Mache se yon restavèk ou bezwen. M pa kwè ke se mwen menm l ap ye. Non, li p ap ka mwen menm. Li p ap ka mwen menm. Ok? Se vre ke m renmen w, men sa w ap mande a la, mwen si ke m p ap ka fè l. M p ap ka fè l. M p ap ka fè l. Ok? M p ap ka fè l. Non. M p ap pran sa nan men w ditou, machè. Oh oh. Antouka, m panse se te yon bagay serye ke w te bezwen m lan. M panse se te pou yon bagay serye. Machè, fè w kanpe, fè w kanpe, ban m ale tande. M gen yon lòt bagay enpòtan pou m al regle, ok? M ap rele w si m gen tan. Kyèt menn, kat sa pè a vin fè m la menn? Pandan m konnen m pral byen pase a mennaj mwen la menn, pè a vini l deranje m menn. Kyèt menn, pè a yon dezòd pè a ye menn. E m pap vin nan zòn sa ankò non menn. Si m pa t renmen manzè m pa t ap vin la non menn. Pè a ban m twòp dezòd menn. Bon antouka menn, genlè m ap leve m ale menn. Hey! Poukisa w toujou ap kriye? Sen, kouche dlo k nan zye w. Gade m. Li lè pou bay dada w de tap. Ou kriye twòp. M vle w toujou chonje sa. Ou se yon bèl timoun tande. Se t on relasyon zanmitay. Ou pa konnen l men w kite l pran kè ou. Jodi a nou enseparab malgre nou diferan. Sof lanmou k ap rete. Sof lanmou k ap rete. Sof lanmou.